Jan ke mwen te pwomèt li nan biyografi Misty Jean, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Maestro Richie pou nou. Ebyen, jodi a, m vrèman kontan pou mwen pale nou de Maestro Richie. Bonjou, bonswa a tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi Maestro Richie. Men avan m ale pi lwen avèk videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi avèk ou menm tou ki toujou like videyo m yo, mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, toujou fè m plezi e m toujou pran leson pou m reponn a chak grenn kòmantè. Nan jou yo la, m ap pote yon bèl atis pou nou. Atis sa a se yon atis fanm. Li rele Phyllisia Ross. Li se yon atis ki vrèman chaje ak talan. Mwen vrèman kontan pou m pale nou de Phyllisia Ross. Lè l te gen dread ak lè l potko gen dread, nou ka wè m pote foto pou nou lè li potko gen dread. So, rete branche. San pèdi tan, m ap kòmanse avèk biyografi Maestro Richie. Richie fèt 4 oktòb 1969 nan Pòtoprens. Li grandi Okap Ayisyen. Vrèman non li se Jean Hérard Richard. Li se premye pitit manman l e katriyèm pitit pou papa l. Li fè etid klasik li nan Les Frères de l'Instruction Chrétienne, Collège Notre-Dame epi Lycée Philippe Guerrier. Premye fòmasyon mizikal li, li te kreye l se te avèk kamarad lekòl li nan Lycée Philippe Guerrier. Li te rele Power X epi Fashions. Jean Hérard Richard marye, li genyen 2 pitit fi. An 1990, li te antre Ozetazini pou l t al jwenn manman l e l te tou pwofite okazyon sa pou li t al etidye nan Kominote Kolèj Mizik Teknoloji. Oparavan, Jean Hérard Richard pa t renmen konpa dirèk, men gras avèk eksperyans ke l te fè, li te vin oblije panse yon lòt fason. Li te fè eksperyans avèk kèk mizisyen ameriken. An 1992, li vin fè pati yon gwoup Jamaican ki te gen yon gwoup mizikal ki te konn chante R&B epi reggae. Li pa t fè anpil tan avèk yo koz sant sigarèt la li pa t janm renmen l. Li te vin fonde gwoup Tapaj avèk kèk mizisyen tankou Gazzman, Arly Larivière epi Mixon, men malerezman sa pa t dire. An 1996, li te fin fè piblikasyon albòm Bòzò epi gwoup sa te vin kraze. Fen ane 96, li al jwenn Zenglen gras avèk zanmi l Jean Brutus Derissaint ki te fè apèl avèk li. Gras ak opòtinite sa yo, li vin rekonèt li nan konpa dirèk. Li konnen anpil bèl moman avèk gwoup Zenglen. Aprè yon long eksperyans, li vin kite gwoup Zenglen an 2011 pou l al fòme pwòp gwoup pa l ki se Klass, avèk El Pozo epi Nixon, epi yon chantè prensipal ki se Pipo. Richie se yon mizisyen ki genyen anpil disiplin lakay li. Li reprezante mizik ayisyen an nan tout lemond lan, tankou an Ewòp oubyen an Amerik. Li patisipe nan plizyè albòm lòt djaz oubyen mizisyen tankou Shabba, T-Vice, Gabel, Brutus, Nu Look, Kreyòl La, Harmonik ak an pakèt lòt atis ankò. Nan zafè konpozisyon, Richie se number one. Li se youn nan mizisyen ki pi pwolifik nan mizik ayisyen an. Depi nan anfans li, li te toujou renmen jwe tanbou e jiska jodi a, nou wè ki maji Richie ap fè nan tanbou. Se yon maestro ki merite respè devan non l. Li fè anpil, anpil, anpil bèl bagay e tout albòm ke Richie sòti avèk Klass se toujou bèl bagay, yo toujou fè hit, tout moun ap mande pou Klass, nan tout pwogram se Klass e Klass toujou gen gwo afich. Bon travay Maestro Richie. Se la mwen mete fen avèk videyo a. Enjoy li, kontinye pataje li. N ap wè nan lòt pwochen videyo. À la prochaine. Ciao, ciao!